Pitit li an la ke li fè sèn sa avè l la. Donk se men espirityèl li ki te kite l, ki te pouse l manyen l. Ki t ap manyen tete l. Ki t ap manyen tete l, ki t ap di l oubyen se lespri sa a. Si devan piblik l ap manyen tete l. Non, men se pa posib. Lè l pa devan piblik, men kisa l manyen? An prive, kisa l manyen, nou pa konnen. Men tou li deklare ke l gon. Gen yon prensip, bon, prensip, gen yon panse ki di ke il n'est jamais trop tôt d'avoir, il n'est jamais bon d'avoir trop tôt raison. D'ailleurs, Galilée en a fait l'expérience. An 2014, lè mwen menm, Mèt Jeanty, avèk kabinè davoka m o depa, nou te pote plent, sosyete a pa t konsyan. Sosyete a te di non, imaj sa ke Amel Lafleur li t ap vann, ke l t ap manipile moun yo ladan l lan, yo te konsyan ke imaj sa pa t egziste, pèsonaj sa pa t egziste. Donk, lè nou menm a Expertus Firme d'Avocats, nou wè videyo sa, nou tande diskou pastè Amel Lafleur, gourou pastè Amel Lafleur, m di waw, m di anfen, menm jan Bib lan, dans la Bible des Hébreux, yo di w ke le voile s'était déchiré, donk vwal la dechire pou la sosyete ayisyèn. Pou tout moun reyalize ke vrè imaj Amel Lafleur k ap vann ni kòm etan yon apôtre, kòm etan yon homme de Dieu, se pa yon homme de Dieu. Nou fas a yon gourou, nou fas a yon predatè seksyèl, nou fas a yon moun k ap vann, k ap fè sa nou rele la promotion des relations incestuelles, k ap fè la promotion des relations pédophiles. E sa k fè mwen menm antanke viktim, lè m te pote plent, tout moun t ap di, non, èske se pa lajan ke m te bezwen fè? Dayè, depi 2014 jiska prezan, pa gon kote Amel Lafleur ka pwouve ke m te bezwen yon goud nan men l. Dezyèmman, yo vini avèk ipotèz ke se anbasad amerikèn ki te dèyè m. Dayè, jiska prezan, m pa gen viza ameriken pou yo ta ka di ke se pou sa yo te ban mwen an echanj. Twazyèmman, Amel Lafleur te menm di ke se te prezidan, le feu président Jovenel Moïse ki te dèyè l. E an dènye lye, yo te di ke se te kominote LGBT. Tout sa pou kisa yo ta fè yon evitman. Men jodi a, èske ipotèz sa yo ka kenbe? Ditou pa. Donk nou menm a Expertus Firme d'Avocats, nou ka di ke nou kontan ke sosyete a wè ki nivo danjwozite Amel Lafleur et sa mission Medip genyen nan sosyete a. Paske fòk mwen di nou tou, Medip pa sèlman yon sèkt, Medip se yon krezè k ap fòme non sèlman des futurs Amel Lafleur, k ap fòme osi des promoteurs de dépravation sexuelle, e se yon moul tou k ap kreye des moun ki pral vyole dwa timoun. E deja gen anpil timoun lakay yo. Yo gen de timoun, le fait que manman an pa deside rete legliz la, yo kenbe l. Èske kounye a nou konnen nan ki nivo timoun sa yo ye? Deja n ap fè apèl a byennèt sosyal, n ap fè apèl a BPM tou de ce pas. Paske nou pote plent tou lòt bò a pou yo, nou entèpele konsyans yo. Amel Lafleur se yon dosye ke nou sipoze mete aksan sou li. Dayè Ozetazini nou gen le cas de Jim Jones, on a eu Charles Manson. Donk sosyete a nou gon Amel Lafleur ki se yon danjere kriminèl ke nou pa ka mete, ke nou pa ka mete desann yon vwal sou li, ke nou pa ka etenn limyè sou li. Donk nou menm a Expertus Firme d'Avocats, mwen menm antank ansyèn viktim e aujourd'hui avocate au barreau de Port-au-Prince, n ap kontinye avanse. An atandan, kòm li te fè kasasyon, n ap tann kasasyon retounen, refonksyonèl, e ke n ap kontinye. E nou gen lòt plent, jiska prezan semèn nan nou pral tande. Selon ou menm, jodi a se yon viktwa Bondye ba ou oubyen lanati? Ki di lanati, di Dye. Ki di Dye, ki. Antanke viktim, m pou ryen nan sa k te rive m nan. Deja m te minè. E menm si lè m te minè, m te awogant, paske tout moun konnen sa ki rele la folie de l'adolescence, m te gen dwa pa respekte, m te gen dwa di de pawòl ki obsèn, petèt. Men, quelle était ma responsabilité? Lè m ap grandi, lè m ap avanse, sa m sibi an ka Amel, m di non. Paske fòk mwen di nou, Amel Lafleur e Medip pa janm pran gason kòm moun ki posede. Toujou se tifi. E nou gen egzanp bèlfi l lan, san ke m pa fè, san ke m pa site non. Nou gen bèlfi li k ap preche, k ap fè radòt e alò, k ap fè sèvis legliz li an. Bon, nan sèk li a, se yon ansyèn viktim tou, men ki pa konsyan, ki an eta de deni, ki pa wè ke dwa l te vyole, ke yo di l posede. Ki Amel Lafleur? Amel Lafleur pa yon sikològ, Amel Lafleur pa yon sikyat, Amel Lafleur, li pa yon demonolog, Amel Lafleur pa menm yon egzòsis. Kiyès li ye pou l konnen, pou l di ke m posede, pou l di ke m pa posede? Lè yo te poze l kesyon an. Dayè, menm o tribinal koreksyonèl, lè l te pote plent pou mwen o koreksyonèl an difamasyon, pandan ke dosye a te kabinè denstriksyon, li te mande 1 milyon 500 mil goud de dedomaj e enterè. Lè jij lan alepòk te poze l kesyon, li di l se avèk zye espirityèl li. Donk, si alepòk pou mwen se t avèk zye espirityèl li l te wè m posede. Donk, pitit li an la ke li fè sèn sa avè l la. Donk, se men espirityèl li ki te kite l, ki te pouse l manyen l. Ki t ap manyen tete l. Ki t ap manyen tete l, ki t ap di l oubyen se lespri sa a. Si devan piblik l ap manyen tete l. Non, men se pa posib. Lè l pa devan piblik, men kisa l manyen? An prive, kisa l manyen, nou pa konnen. Men tou, li deklare ke l gon, li deklare tou ke l gon bèl bouboun. Wi. Bon, se sa Amel Lafleur di, nou tout tande l. Bon, se sa m ap di w. Ou imajine w yon moun k ap vann, se sa k rele la manipulation, wi. La manipulation, c'est quoi? La manipulation, la personne essaie de vous vendre une image du réel qui pourtant n'est même pas le réel. Dayè, pa menm, se jis on acting moun nan fè. La force de la manipulation. Donk, manipulation extraterritoriale. Non sèlman li Ayiti, li di w pandan l Ayiti, li rele pitit la, li di l kòman tenten yo ye. Dayè, m panse deja antanke papa, nou menm nan pratik ayisyèn nou, kisa n gen ladan l? Tifi pa leve menm kote ak ti gason. Tifi pa dòmi nan menm chanm, nan menm kabann ak ti gason. Mwen menm, moi dans ma famille, se konsa m konnen l. Se konsa m te toujou konnen l, e se konsa l ap toujou ye. Donk pou di m ke yon papa depase limit, men mezanmi, lanmou sa a, sa se pa de l'amour, sa se de la malsénité, e sa tou ou wè ke tout moun yo, yo konsyan, yo, tout zelòt Amel, tout fanatik Amel ap kosyone, ap ankouraje pratik sa yo. E se la ki danjere toujou. Donk mwen menm mwen kontan, mwen menm e komisè lan fè travay li, men la ankò, il faut protéger les enfants qui se trouvent à la MEDIP. Donk MEDIP sipoze fèmen, MEDIP sipoze gen ankèt ki fèt anndan MEDIP pou yo konnen konbyen de viktim malerezman ki pa gen kouraj mwen pou pale. Jiska prezan n ap kontinye. Expertus firme d'avocat, Mèt Jeanty, mwen menm, Lèse, tout antite yo, n ap kontinye. Mèsi. Amel Lafleur k ap sòti la. Atansyon! Atansyon! Wi, Amel tou fè. Li sòti avèk Amel Lafleur. Amel Lafleur k ap sòti. Se Amel Lafleur k ap sòti. Kite pakè a la. Nou kapab remake l la. Amel Lafleur k ap sòti la.